Konpatriyòt mwen yo, Ayisyen ak Ayisyèn mwen yo, jodi a mwen retounen ankò pou m pale ak nou, pou m ekskize mwen devan prank ke m te fè nan dat ki te 6 oktòb 2022 a. Prank sila pran rezo sosyo yo pou li, anpil lòbèy fèt, anpil moun pran lari. Kidonk la minis lan ou pa ale vre? Ale ki kote? Sou 2 zago m ta prale a? On peyi pa menm gen gaz. Premye minis, m panse ou k nan tèt peyi a, m panse ou te ka rezoud pwoblèm gaz la. Louvri je w. Sa vle di minis la ou fè pèp la pran lari pou bon tan? S on dezekilib mantal li ye. Sa vle di, tèt pèp la vin cho, li gon chalè ki monte nan tèt li, li vin gon pwoblèm sèvikal ki fè l pran lari. Minis lan, poukisa ou pa janm di pèp la on bagay serye pou retire yo nan lari a? A chak fwa m pale ak pèp la, pèp la gon pwoblèm nan pineyal li. Lè w di pineyal, ou wè pin. Sa vle di, mesaj la pase nan pineyal la, men l pa rete. Pou koze sekirite a minis, kòman w ap jere sa? Pou koze sekirite a, tèt frèt. Mwen òdè kèk fòs militè sou Amazon, se livrezon an n ap tann. Minis lan, sa k fè n pa debloke peyi a? Se paske n ap travay. Minis lan, poukisa se toujou aprè midi ou fè diskou yo, yo pa janm fèt nan maten? Paske m se PM.